Bonswa madanm. Silvouplè nou ka fè m kado 50 goud pou m achte yon pen? Paske depi maten m pa manje. Fè w kado 50 goud? Nou gon sèl diskou, depi n bwen vòlò lajan moun, depi maten n pa manje. Oh, manman, ou pa sanble yon moun ki nan nesesite vre. Ou pa gen, w ap jis di l ou pa gen, men w pa oblije di l tout vye mo sa yo. Ey, fèmen bouch ou la, e granmoun ki nonm, oke? Ou pa gen pou di m sa pou m fè. Ann ale. Non, m gen 50 goud, m mèt ba li. Manman, sa w panse si n pran l nou mete l nan ti bout chanm dèyè a? Konsa, l a jete fatra, l a lave veso yo, l a pwòpte lakou a, sa w panse? Oh, e pa manti non, li t ap bon wi, ban m eseye mande l. Ey, ti gason, vin m pale w. Men mwen wi madanm. Ki kote w sòti? Ak kiyès w viv? Timoun nan zòn nan m ye wi. M ap viv nan lari depi apre lanmò papa m. Sa w panse si m pran w pou m mete w travay lakay mwen? O madanm, se pi gwo gras ou t ap fè m wi madanm. Enben, ann ale non. Mèsi Bondye, mèsi. Mèsi.